pa ka konprann kòman m ap vire nan pye sa menm non freo. Anpil freo. Paske m ap fè pakèt bèl videyo. Gen lontan m nan domèn nan G, m pa janm ka fè hit non baz. Ou ka fè hit menm. Paske pa dat m ap fè bèl videyo, m pa janm ka jwenn yon moun ban nou yon soutyen pou ede nou, pou nou plis evolye. Sa vle di mesye nou pa nan peyi sa depi yon nèg pa bandi ou pa ka fè hit menm. E pa manti vre, m toujou wè nan radyo y ap pale de bandi yo pandansetan nou la yo pa janm ka fè sa pou nou. An palan de sa G, Don Roi prale pou kandida pou depite la. Nou ka tcheke miche, miche ka voye nou anlè wi. E vre yo djòbo koze la menn. Wi bòs ki rete nan gwo kay anba a. Ah, fò nou fè sa yon fwa menn. Men n ap tou vire yon fwa. N ap tou vire yon fwa. Wi mesye. Silvouplè Don Roi pa la? Wi la, sa nou te gen? Bezwen m te bezwen w. Ebyen mesye fòk se antre non. Mesye tann mwen la, m al rele patwon an. Dakò. Patwon! Wi! Mesye, ti mesye k ap mande pou ou la deyò a. E vre? Wi. Fè nèg yo antre non menn. Mesye pa non, men patwon an, nou konnen lè n ap rantre lakay patwon, fò man nou pa long. Ya. Ok. Patwon. Patwon! Wè mesye! Sa k genyen ti mesye? Ah nou poze. Poze. Nou poze? Ah nèg la. Ya. Yo di nou te vin kote m, m pa konnen pou ki rezon. Nou te bezwen bòs la. Ah. Enben pa gen pwoblèm mesye, nou ka fon ti chita. Kay pou nou wi. Ki bezwen nou gen? Jis kote w nou te vini paske nou pa dat n ap fè bèl videyo, bèl ti sijè, ou konnen gen nan yo ki gen leson tou, nou pa janm ka fè hit, nou te jis bezwen pou w te ka ban nou èd, pou w te ka pote yon soutyen pou nou, e m konnen w ka voye nou anlè. Pa dat n ap fè videyo nou nan domèn nan lontan, nou pa janm ka fè hit menm non. Bon, mesye, sa vrèman fè m plezi dèske nou vini kote m la, e. Lè yon ti jèn ap fè efò nan kominote a, sa vrèman fè m plezi. Bon, pou m byen di nou, m vrèman felisite nou nan travay ke n ap fè a. Ban m ban nou yon lòt respè ankò. Mesye, m ap di nou anpil mèsi pou travay ke n ap fè a. Paske. Nan kominote a, nou vrèman pote yon leson. Nou pote leson pou ti jèn yo, epi nou, epi tou nou chase strès lakay granmoun yo. Fason nou jwe mesye, sa vrèman enteresan. Sa fè lontan depi ke m ap swiv nou. Nou gen bèl ti videyo ke nou fè, nou pote anpil bèl leson. Epi tou, nou fè moun ri anpil. Mesye, felisitasyon nan sa ke n ap fè a. M ta swete nou kenbe fèm pa dekouraje, paske nan moman sa la, gen anpil ti jèn se nan bandi yo lage kò a yo, bay sa yo, sa vle di yo vin gon bagay nan tèt yo, si ke yon moun pa bandi nan peyi sa ou pap fè it. M kontan pou nou paske nap fè yon bagay ki pozitif. Antouka felisitasyon. Bon! M pa gen pwoblèm avèk nou menm mesye dèske nou vin kote m nou vin fè apwòch a nou a mwen menm pou m pote soutyen a nou menm. Se yon gran plèzi pou mwen. M pa gen pwoblèm mesye. Se sa ke m t ap atann. Jis pou m pote soutyen a nou menm. Mwen menm, se yon nèg ki nan kominote a, e sè ke m pral kandida pou depite, e m gen anpil bagay ke m ofri ti jèn yo, paske m pa ta vle pou ti jèn yo tonbe nan vye bagay ki pa bon, lè y ap fè yon bagay ki pozitif, sa vrèman fè m plezi. Bon, so m pa gen pwoblèm pou m ban nou èd, pou m ban nou èd mesye, menm ke se yon kou sipriz ke nou fè m, sa pa yon pwoblèm. Bon. Nou mèt tann mwen la, m konprann sa ke nou di m nan, nou mèt tann mwen la yon ti moman, m pral wè, m pral gade kisa m pral fè pou nou. Dakò patwon. Ban m rantre andedan pou m wè kisa m ka fè. Mesye, nou delivre. Nou bon, nou bon. Nou pa gen kamera mesye. Pa bon la. Ou wè depite sa san manti. Ou wè depi ale la, san manti mesye. Dakò. Ah, nou bon sou li. Mesye, sa vrèman fè m plezi. Malgre se yon kou sipriz ke nou fè m, men m fè tou de mwayen posib pou m kapab jere nou. Anvlòp sa ke m pote la, m kwè ke n ap satisfè kanmenm, mesye. Sa vrèman fè m plezi pou travay ke n ap fè a. Mèsi. Mèsi anpil wi patwon. M swete nou anpil kouraj, mesye. Felisitasyon, mesye. Kenbe fèm wi. Wi. Rete pozitif ti mesye. Se t on plezi pou m t avè nou. Fini medsen. Nou sot mande bann mandyan. Ala bann soumoun. Oh, ann gade la yon fwa, ann gade yon fwa, ann gade yon fwa. Oh. Se pa sou soutyen misye banm. Se pa menm kandida yo kounya sou blòf yo ye mesye. Banm mande nèg yon èd mesye, soutyen l banm.